Yo, what up, sa k ap fèt, man? Byenvini nan yon lòt videyo. Ah, man, jodi a m ta pral di byenvini nan yon lòt videyo FIFA, man. Si tèlman nou jwe FIFA sou chanèl la. Menm lè n ap jwe yon diferan game, man, m manke di FIFA. Antoulèka, man, paske depi kèk tan la, man, gen anpil moun, man, gen anpil patnè m k ap di m poukisa m pa jwe GTA, man. Nèg yo renmen wè GTA. Enben, jodi a, mesye, sa pral premye epizòd, man, kote nou pral kòmanse GTA Story Mode la. Sa w gade la, man, Story Mode. M kwè Story Mode sa dire 20 è de tan. Sa vle di, man, pandan 20 è de tan sa, man, sa vle di ap gen pil epizòd, man. Kòman sa vle di, GTA sa, se youn nan game ki pi bèl, man. Story Mode la bèl anpil, ou konprann sa m vle di w. Sèl pwoblèm ki genyen, man, sa vle di nou p ap ka tradui Story Mode la an kreyòl oubyen an fransè, men ou pa bezwen pè, man. Bagay yo ap ekri anba an anglè, epi mwen menm k ap jwe a, man, m ap tradui pou ou. Sa vle di, menm lè w pa pale anglè, ou p ap gen pwoblèm lè sa, paske m ap tradui pou ou. Menm lè w pa ta pale anglè tou, l ap pi bon pou ou, man, paske depi w ka li anglè a, epi mwen menm k ap tradui pou ou, sa vle di, sa, ou konprann, sa ap ede w pale anglè, ou konprann sa vle di, si ou anvi pale anglè, sa ap ede w pale anglè. Ou konprann sa vle di la, antoulèka, man, sa se premye epizòd la, man. Si ou excited, man, si ou anvi wè seri sa, sèl sa pou fè, man, se renmen videyo a, pataje l, ou konprann sa vle di w, man, pou plis moun ka wè l, man, paske, ou konprann sa vle di la, man, paske sa se yon nouvo series, man, m kwè m ap eseye pou m wè si m ka lage yon epizòd prèske chak 2 jou oubyen 3 jou. Ou pa bezwen pè, man, m ap toujou met FIFA videyo, ou konprann sa vle di w, se jis n ap jwe plis game sou chanèl la kounya, paske depi lè m kòmanse chanèl la, m kwè m kòmanse depi an janvye, man, se sèl FIFA n ap jwe. Sa vle di, man, gen lòt patnè m ki di yo anvi wè lòt jwèt tou. Sa vle di, man, n ap kòmanse jwe GTA, man, nou kòmanse avèk GTA, nou pral kòmanse jwe Call of Duty tou, paske gen yon nouvo Call of Duty k ap soti la, epi gen youn ki gen la, man, m poko janm jwe story mode la, sa vle di, m gen 2 Call of Duty la, m poko janm jwe story mode yo, sa vle di nou pral kòmanse jwe story mode yo, man. Anpil nan story mode sa yo, man, se kòmsi se yon fim w ap gade, man, sa vle di l ap vrèman enteresan. Sa se premye misyon nan Call of Duty a, man, kote nou pral antre nan yon bank, man, pran tout kòb ki anndan bank la, epi pou nou wè si n ka soti san n pa touye, I mean, san yo pa kenbe nou. Ah, sa se direktè bank lan. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di la, ouvè pòt la, nou bezwen moun ki pou ouvè pòt la. N ale. Sa vle di m sipoze pran chwazi youn nan nèg sa yo pou y al ouvè pòt la mwen. N ale, n ale, n ale, n ale. The closet. Leve, leve men. Se pran twòp tan. Mache vit frè m. Se pran twòp tan, men. N ale, n ale, mesye, n ale. Ah, tout nèg anndan. Ah, n ale, n ale, n ale. Use the phone to trigger the explosive. Ah. Se sipoze eksploze pòt sa. Oh! N ale, n ale, n ale. Show me the money. Kote kòb la ye la? Yo, premye fwa m ap jwe bagay sa, wi, man. Ann chache kote kòb la ye. Sa vle di, wè ti mak jòn sa, man. E la kòb la ye. E li n ap swiv. Oh, men kòb la. Yes! N ale, ti mesye, n ale. 179 500. E sèl sa n pran. N ale, n ale, n ale, n ale, n ale. Ah, man. Kouman sa vle di, man? Toujou gen grenn nèg sa. Toujou gen grenn nèg sa, man. Ki toujou ap pran pòz ewo l. Ou konprann sa m vle di w la? Toujou gen grenn nèg sa, man. Ki ap jou ap pran pòz ewo l, man. Sa m pral fè la? Nou pral oblije sove patnè nou an. Oblije tiye misye la. Trè byen! Fòk ou vizye, pitit gason m. Misye nan tèt sèlman. N ale, n ale, n ale. Kouri patnè m. Kite nèg yo ale kite w la, non. Oh, man, nou mele, nou mele. Yo, pou n soti la, man, e pral yon pwoblèm, wi, man. Ouvè pòt la. Yo, tout pòt sa yo, se eksplozyon ki pou ouvè yo. Ann ale mesye, on pòt ouvè toujou. Ann ale, retire kò dèyè mi sa pitit gason m. E se pòt la ouvè. Yo! Oh, nou chire mesye. Polis wi men. Ou pa wè ki andedan ki tan wouj. Yo, ou pa wè konbyen etwal ki nou genyen men. 5 etwal wi men. Shit, m pa ka kanpe konsa non men. M kache yon kote wi men. Yo, 5 etwal! Kijan n ap fè pase etwal sa yo? Get out of here! Kote n prale menm? Misye ap di m ale. Ah, pa ankò? Oh shit, misye la pi rèd wi menm. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Oh shit. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Shit. Yo n mele wi men. Yo son machin pou n pran pou n ale. Sa chaje men. Trè byen. Misye atè a, misye ap tire toujou wi men. Pa ankò? Tout nèg atè? Aah! Se pran twòp tan pou chaje men. Ann ale mesye! Sa nèg mwen yo gen yo dèyè a konsa? Poukisa nèg yo pa vle avanse men? Ann ale mesye, pa ankò, nou tire tout nèg yo. Yo, ou pap mouri men. Polis pi rèd. Misye leve men. Oh, men machin nan, men machin nan, men machin nan. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kot nèg yo men? Kiyès k ap kondi? Mwen menm k ap kondi? Yo! Yo, ou menm ki pran tan men! Misye pran yon pakèt tan, misye vin mande m kisa k fè n pran tout tan sa. Kaka mesye, misye frekan man. Yo, sa vle di, konbyen, nou konbyen nan machin nan? Nou 4 man, sa vle di 179 000 dola. Yo, polis dèyè nou pi rèd wi man. Ah, nèg sa yo pa bay vag man, nèg sa yo pa konn kilè pou yo bay vag non man. Nèg sa yo pa konn kilè pou yo, yo, son bank nou kraze tou man. Ou panse byen fasil konsa nèg sa yo ap bay vag man. Apre fin kraze yon bank, mesye dam yo, chofè, se chofè a deyò wi man. Trè byen, yes! N ale mesye, kote m al la kounya? Oh, elikoptè man, yon elikoptè k ap tann nou devan la eh. N ale, n ale, n ale, n ale, piti, n ale. M pa tèlman bon nan kondi non mesye. Shit. Trè byen. Ah, nou te la. Nèg yo bay wout la. Nèg yo bay wout la. Yo gon tren k ap vini. Kèt, man. No! Shit! Tren an pran nou wi, man. Kote malpwòpte tren sa soti la, man? N ale, n ale, n ale, mesye, n ale. Sa vle di, machin nan kraze kounye a, e wout la pou n fè la a pye. Kounye a n ap fin, n ap oblije pran rès wout la paske se elikoptè nou n ta pral jwenn wi, man. E nèg sa, yon lòt patnè ankò ki pral pran pòs ewo li. Oh shit. Yo, nou kat la, man. Oh! No! Yo, e sèl misye k rete kounya, man. Sèl misye k rete. Ah, shit. Ah, shit. Ah, shit. Nou mele. Sa vle di, mwen pou kont mwen kounya tout polis sa yo? Ah, man, chire. Yo! No. Mwen pou kont mwen a tout polis sa yo, man. Ah, yo pran nou. Shit! Yo, menm kòb la, nou kouri kite kòb la, man. Kote valiz lajan? Menm valiz lajan, nèg yo pran, man. Ah! Bagay la mal pase, bagay la mal pase, man. Bagay la pa pase akòd de plan menm, man. Plan pa bon menm, non, man. Men misye a pye kounya, misye kite lajan. Sa vle di nou fin fè tout sakrifis sa, men antre nan bank lan, pran kòb la. Menm avè yon goud nou pa soti. Kèt, mesye. Tèt chaje. Ah, nèg yo mouri, man. Sa vle di de patnè yo mouri, e sèl nèg ki te sove a. Sa vle di nan nou kat la, yon sèl nan nou ki sove wi, man. Yo, poukisa lè gen antèman toujou gen lapli? Ou wè menm lè w ap gade fim tou, man, antèman toujou chaje a lapli. Ah, antoulèka, man, sa se premye epizòd la, man, ke n ap jwe GTA 5 Story Mode la, man. Sa sot gade a la, man, sa se premye epizòd nou, sa se, oh, misye pa mouri non, man. Yo, antèman misye ap chante, wi. Yo! Antèman misye ap chante, wi, man, Michael. Antèman Michael ap chante, wi, misye vin nan antèman. Oh, man. Sa bon, sa bon. Antoulèka, man, se la n ap fè nan premye epizòd la. Si w ta renmen wè plis GTA, man, jis fè n konn sa. Epi n ap lage plis GTA pou ou, man. Sèl sa pou fè, man, se ankouraje chanèl la, man. Se renmen videyo a, pataje l, epi n ap wè nan pwochèn videyo, man. Si videyo sa gen plis ke 7 oubyen 8 like, n ap mete dezyèm epizòd, man. Si l pa ta gen tou, nou konn sa n ap fè. Ou konn sa m vle di la, antoulèka, renmen videyo a, man, pataje l, epi n ap wè nan lòt videyo. Peace.